pa anpil moun ki konn Bondye. Pa fasil non pou konn Bondye. Nou la legliz la. E pa fasil pou konn Bondye. David di nan Sòm 139, vèsè 6, Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée, elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Èske nou la legliz la? Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée, elle est trop élevée pour que. Gen anpil moun ki pa fè levanjil la, e sezi yo pa sezi Bondye. Gen anpil moun k ap mal mache nan levanjil la. E depase, wi, levanjil la depase. Èske nou tande sa? Yo pa sezi l. Gon bann moun k ap pale mal. E sezi, wi, yo pa sezi l. Ou tande sa m di a la? E sezi yo pa sezi l. Lòske disip yo, yo wè Jezi ap mache sou dlo, lè mesye yo pa sezi sa, yo di, "M on fantom." Misye rele anmwe. E m ta renmen nou chèche konprann Bondye. Nou tande sa m di a la? M ta renmen nou chèche konprann Bondye. Se tande byen, se chèche pou chèche konprann. Se medite pou medite sou Bondye, pou pran tan pou panse de Bondye, pou kalkile de Bondye. Se pou fè rechèch nan lespri w de Bondye. E pa rete pou rete konsa w konprann li non. Nou tande sa m di a? E pa rete pou rete konsa pou konprann li non. Se pou pran tan pou medite. Se pou pran tan pou fè rechèch, pou sezi kèlke choz nan Bondye. E Bondye serye. Èske nou la legliz la? Bondye serye. E Bondye fè de grandes choses. Bondye fè de gran mèvèy pou ke mwen avè w nou ka la. E lè w pa sezi levanjil la, ou boukante l pou bougon mayi. Nou la legliz la? Lè w pa sezi levanjil la, ou boukante l pou bougon mayi. E si w ta sezi e konprann richès de levanjil, ou pa t ap bay li pou anyen. Èske nou la legliz la? Mari w pa t ap pli enpòtan. Madanm ou pa t ap pli enpòtan ke li. Li pa pi enpòtan non, alò e ou menm wi ki pran l pou pli enpòtan. Kay ou genyen an pa t ap pli enpòtan. Konesans ou pa t ap pli enpòtan. Bote w, ou pa t ap konsidere l pli enpòtan. De grenn dola ou genyen nan bank, ou pa t ap konsidere l pli enpòtan. Kèlkefwa, paske ou pa sezi Bondye, ou panse de grenn dola ou genyen an pli enpòtan ke. Ou di mwen si ou bay plis valè a de grenn dola. Ke Bondye beni nou. Aswè a, m pa santi m te ka twò pale, non. Men ke le Senyè beni nanm ou. Ke le Senyè beni lespri ou. Ou konn poukisa? Paske m pa twouve ke nou chèche sezi Bondye. Se dèfwa w ap pale, lè w ap pale de bagay ki senp nan Bondye, moun ki pa sezi Bondye, yo panse chinwa w ap pale. Ou la? Moun ki pa sezi Bondye panse chinwa w ap pale. Men lè w sezi Bondye, ou kwè se bagay senp. Egzanp, Jezi ki di Nikodèm, il faut que vous naissiez de nouveau. Nikodèm, tèt Nikodèm fè l mal. Paske, premyèman, se pou la premyè fwa Nikodèm tande yon pawòl konsa. Li pa t konn tande l non, malgre Nikodèm al lekòl, li fè dèzane lekòl ap etidye, Nikodèm potko janm tande sa. Il faut que vous naissiez de. Nikodèm di, kòman sa? Sa mèt la ap di konsa? M fin rèk. E konsa wi, lè w pa konprann Bondye, ou panse. Ou panse dans l'impossibilité. Alò ke lakay Bondye, tout est possible. Gen moun ki malad, li ka di menm Bondye pa ka geri. Èske legliz la la menm? Gen moun, pou jan l pòv la, li gen dwa panse, sètadi nan panse l menm, menm Bondye, se Bondye lwen. Gen moun pou laj li genyen, li gen dwa panse, menm pou Bondye se fini, li p ap gen pitit ankò. Li panse dans l'impossibilité. Men alò ke pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Le Seigneur béni. Tèt Nikodèm fè l mal, paske Nikodèm, se pou la premyè fwa ke Nikodèm tande yon pawòl konsa, il faut que vous naissiez de nouveau. Paske Nikodèm konn yon sèl bagay nan kesyon de nesans, se sòti nan vant manman w, manman w pouse w. Men Nikodèm, Nikodèm pa konnen ke si gon nesans de la chair, yon nesans de lespri. Yon sèl nesans sa l te konnen. Men Nikodèm kanmenm saj. Ou la legliz la. Nikodèm kanmenm saj. Gen anpil moun, si yo saj, gen bagay y ap konnen nan Bondye, gen bagay y ap, la menm on saj. Èske legliz la la avè m? Nikodèm poze kesyon. E sa k saj la? Ou poze ke, ou pa joure, ou poze ke, ou pa pale lèd, ou poze ke, sa s on moun saj. Nikodèm di, kòman? Le Seigneur Jésus dit Nikodèm, sa w ap di konsa, Nikodèm, ce qui est né de la chair est chair. Ce qui est né de l'esprit est esprit. Se ce qui est né de la chair ki pa ka fin granmoun ki pou rantre nan vant manman n ankò, men la nesans espirityèl pa gon kesyon de granmoun, Nikodèm. Men il faut. Legliz la, ke Bondye beni w. E Pou kesyon de nesans espirityèl la, pa kesyon de granmoun, il faut. Ke Bondye beni w. M pa menm sou pale, m pa konnen si w ap konprann, paske ale chèche konn Bondye. Paske, ban m di nou, yon predikatè ka ede w, wi, men w ap manke. Ou la, yon doktè de la parole li la pou l ede w, paske pou l ba w yon boustè. Yon boustè m ap bay la, pou l ba w yon boustè, pou l fè yon kout flach pou ou. Men se ou menm ki pou ale chèche konn Bondye. Ou tande sa m di a la? Se ou menm ki pou ale chèche sezi Bondye. E lè w tounen pou santi w ou tounen a yon ponyen Bondye. Èske legliz la la menm? Ou sezi quelque chose. Legliz la, Bondye beni nou. Ou te ale à la recherche de Dieu. Lè w tounen, ou tounen a quelque chose. Alelouya. Èske legliz la la menm? Kèlin, fò w chèche Bondye. Ou poko konn Bondye. Sè Krisla, fò w chèche konn Bondye. Sè Joni, chèche konn Bondye. Frè Manèl, chèche konn Bondye. Frè Claudin, frè Jean, chèche konn Bondye. Nou poko konn Bondye. Mwen menm, chak lè m vle sezi l, li chape nan men m. Nou tande sa m di a? Chak lè m vle kenbe l, li chape nan men m. Ou la, men ale à la recherche de Dieu pou tounen avèk yon ponyen. Sè Géraldine k ap tande. Sè Géraldine k ap tande m, ale à la recherche de Dieu, sè Géraldine. Sè Lesesca, ou poko konn Bondye. Ale à la recherche de Dieu pou santi w tounen a yon bagay. Sa w ap tounen, m pa konn si se yon pwen Bondye, m pa konn si se yon vigil, m pa konn si se yon miniskil, yon atòm de Dieu. Ke Senyè a beni w aswè a. Men ou bezwen konnen Bondye se yon richès ke li ye. Lè w konnen Bondye se yon richès li ye. Lè w konnen Bondye, letan pa menm enterese w, paske lè w konnen Bondye, ou viv dans l'éternité. Èske legliz la la avè m? Paske gon bann moun k ap bat kò yo, gon bann moun k ap bat kò yo, konbyen tan pou yo gen pou yo viv, mezanmi? Tande, konbyen tan yo gen pou yo viv? Gon bann moun k ap bat kò yo, k ap pale Bondye mal. Konbyen tan yo gen pou yo viv? Bondye pa okipe yo non. Paske Bondye ap kite yo, yo elimine tèt yo pou kò yo. A? Ou pa, avèk le tan, avèk le tan ou blaze, ou fennen, ou plise. A? Ke Bondye beni w. Avèk le tan ou blaze, ou plise. Men alè ke nan Bondye pa gen vyeyi. Kantik lan chante pou l di jamè vyeyi. Ah, èske legliz la la? Èske legliz la la menm? Jamè vyeyi. Men, tande, tande, jamè vyeyi, jamè vyeyi, pastè mwen bab ou blanch, men tande, se bab mwen k blanch. Men lespri m renouvle, ah, lapè mwen, lespri m renouvle. Talè konsa vye kò sa m pral depoze l on kote. Avèk Jezi pa gen lanmò. Èske legliz la la avè m? Avèk Jezi pa gen lanmò. Ou menm ki te konte sou bote w, lè l blaze w, tout esperans ou fini. Se pi gwo mal, se pi gwo mal on fi ka fè tèt li, pou l ap viv avèk devan l. Travay li se devan l, komès li se devan l, biznis li se devan l. Men tande, e lè devan w pa machandab ankò? Ou fini. Si espwa w, si esperans ou, si richès ou se bote w, m regrèt sa pou ou. Paske se yon ti tan bote a genyen pou l rete. Men ale à la recherche de Dieu, tande. Tande, tande sa m di a, ale à la recherche de Dieu pou tounen a yon ponyen Bondye, pou tounen a yon ti kras, pou tounen a yon ti poud Bondye. Ou pa ka pran anpil, non. Tande, ou pa ka pran anpil, yon ti pousyè Bondye pou yon ti priz. Ke Bondye beni w. Yon ti priz Bondye. M di Bondye mèsi aswè a paske Bondye wo, au-dessus de toute chose. Èske nou la? Au-dessus de toute chose. E lè m al gade sa Bondye fè. Lè m al gade sa Bondye fè pour le salut de l'humanité, pour le salut du monde, se yon bagay ekstraòdinè. E si w sezi, si w sezi Bondye, pa gen okenn pwisans dans le monde, ni sur la terre, ni sous la terre, ki ka anpeche sali akonpli nan vi w. Ah, èske legliz la la menm? Lè m ap gad sa Bondye fè, pa gen okenn pwisans terès, pa gen okenn pwisans selès, pa gen okenn pwisans akwatik ki ka anpeche sali akonpli nan vi w. Èske w la legliz la? Paske Bondye fè bagay. Lorsque le sang de Christ coule à la croix, Bondye fè bagay. E san desann dans les profondeurs de la terre. Èske w la legliz la? San de, e se lè w di le sang de Jésus, se anpil bagay ou di. Ah, se gen moun ki pa dakò, gen teyolojyen ki pa dakò site le sang de Jésus. Ah, lè w di le sang de Jésus, ou di gwo bagay, ou di anpil bagay, ou tranble les cieux, ou tranble la terre, ou tranble les eaux. Ok? San koule. Ou konn chante kantik la, wi. Li koule sou montay ki pi wo, li desann nan vale ki fon. Se yon verite, wi, tande. M pa konnen, m pa konn kote otè a jwenn enspirasyon sa pou l di li koule sou montay ki pi wo, li desann nan vale ki pi fon. E se yon verite li ye. E sa fè ke kèlkeswa moun ki vle kwè, li di levanjil se la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Kèlkeswa moun ki vle kwè a, lapè Bondye avè w, gen pwisans pou delivre w, gen pwisans. Gen pwisans. Paske tande, gen de moun ki pwisan, men yo gon degre, yo gon nivo, yo gon limit. Men degre sa a, li san limit. Ke Bondye beni w. Ann chèche konn Bondye. Lè w konn Bondye, lè w konn Bondye gen kyetid ou pa genyen. Èske w la legliz la? Lè w konn Bondye gen kyetid ou pa genyen. Al chèche Bondye. Nou tande sa? Al chèche Bondye. Tande, lè w konn Bondye, ou p ap radòtè. Lè w konn Bondye, ou p ap ransè. Se gen yon bagay k ap fè aktyalite sou rezo sosyo la. M pa t tande l mwen menm, m pa tande l. Kòmsi se eflere m ap eflere l, sanble gen yon bagay ki di konsa. Paske m pa tande l a zòrèy mwen. Gon dam, m pa konnen non l, ki di, hein? Sa l ye li menm? On atis La Famille Soleil. Tafa Soleil. Ah, ok. Tafa Mi Soleil. Tande, Tafa Mi Soleil pa konn si l ap jwenn chans pou l ta chèche Bondye. Si l ta chèche Bondye, l vin a on priz Bondye, l ap tèlman plere, dlo ap sòti nan zye l, tout nen l ap larim pou l ap mande Bondye padon, e pou l ap pran mikwo mande Bondye padon, pou l di se on mal ke n fè tèt nou pou n nwa epi pou nou kretyen ankò. Wè, lè yon moun di sa, se ke e Bondye li pa konnen, li devni yon radòtè, li devni yon ransè. L ap chèche di bagay pou l selèb. Poutan se de choz ke l pral wouji, de choz ki pral fè l plere. Èske legliz la la menm? Pa gon diferans ant blan avèk nwa non. E menm san nou sòti, e pa t gon on Adan nwa, on Adan wouj. Èske w la? Nou tout nou sòti an Adan, ni blan ni nwa, on sèl pèp la. Bon, sa e Tafa di la. Nou la? Sa Tafa di la. Sèlman k vin gon diferans de ras. Vin gon diferans de santiman. Paske pitit mwen fè avèk pitit bèje la, yo gon nyans, yo pa gen menm santiman. Ou konprann? Se de ras diferan. Ou konprann? Se de ras diferan. Men, nou sòti nan menm orijin. Orijin nou se Adan. Tankou pwoblèm defwa nou genyen, nou gon pwoblèm blankomani. E m toujou ap gade sa, m toujou ap swiv sa. Ou wè e Ayisyen, seleksyon nasyonal la, li mèt ap jwe l an fe, l an flam. Li gon pwoblèm blankomani, depi w wè l gon ekip blan, kòmsi l ta gen Kanada devan l. Oubyen li gen Etazini devan l k ap jwe. Ou wè kòmsi yo y ap tranble. E pa jwe yo pa ka jwe non. Blan k devan yo. Men, tande byen, se paske yo pa konn Bondye. Si yo te konn Bondye, yo pa t ap tranble devan blan. Bon, kisa blan ye pou tranble? Blan se yon moun menm jan avè w. Blan gen san, ou gen san, blan gen de pye, ou gen de pye, blan gen de zye, ou gen de zye, blan genyen sèvo, ou gen sèvo. Bon, tande, nou tèlman menm a blan, blan yo konn vin vòlè ren nou pou al mete nan kò lòt blan. Nou pa diferan, blan vòlè kè nou. Blan vòlè kè nwa pou al vann blan. Pou mete anndan blan ki gen pwoblèm kè. Ou la, blan fè komès ren. Nan tout Afrik, y ap fè komès ren. Yo fè sa an Ayiti tou, men li pa anpil. Ou konn wè gon timoun, li disparèt, li nan lari, li disparèt. Ou pa wè, konnen. Y al fè, yo rele sa trafik dògàn. Trafik dògàn nan, kiyès ki fè l? Se blan ki fè l pi fò. Alò, blan melanje a nwa, nwa fè komès la, blan achte. Kisa pou blan fè l? Pou l al mete nan kò blan k fini. Sètadi, blan gen pwoblèm ren. Ou la, blan gen pwoblèm kè, epi yo pran yon kè timoun, yo mete. Sa vle di, granmoun sa ap viv kèk ane, paske li gen yon motè nèf. Si n te diferan de blan, yo pa t ap fè l konsa jamè, yo pa p pran kè kabrit pou mete sou moun. Ah, paske yo pa p pran ren kabrit pou mete sou moun, ren bèf. Ah, nou pa la non legliz la. Paske gen bèf ki gen ren, moun ki gen pwoblèm ren yo, ou la, Ozetazini moun gen pwoblèm ren anpil, se yon pwoblèm, m pa konn sa k pase, sa yo bwè, lèt la, lèt la, lèt la. Mwen, e verite m preche. Nou la, ase, moun Etazini bwè lèt anpil. Enben, e lèt la k bay pwoblèm ren an, pwoblèm kidney an, lèt la bay anpil. Moun Etazini, yo manje anbègè anpil. Yo manje bagay ki fèt a ze anpil. Lèt ze bay kidney. Pwoblèm kidney. Ale, m pale anglè. Èske w la? Lèt la. Enben, sa k pase? E pa, e tout, anpil moun, anpil gran nèg gen pwoblèm nan. Sa k pase k fè yo pa pran ren bèf? Enben, nou pa menm a bèf. Yo pa menm a bèf. Sa k fè yo pa pran ren kabrit? Li t ap pi fasil pou tiye yon bèf, pou pran de ren li. Sa k fè yo pa pran ren poul? Poul gen ren, wi. Sa k fè yo pa pran ren kabrit, se paske yo pa menm. Men sa k fè yo pran ren nwa pou mete sou blan, se paske blan ak nwa e menm bagay li ye. Men se yon kesyon de ras, se yon kesyon de santiman. Nou gen yon santiman ki travèse nwa a depi nan lantikite. Yo te rann nwa esklav ann Afrik, epi nan mantalite nwa, li esklav. Li toujou ap tann blan. Se blan, ou wè peyi Dayiti, mantalite esklav la, wi. Se, y ap tann anbasad. Kisa anbasad di nan sitiyasyon peyi a? E pwoblèm mantal. Nwa malad. A. Kounye a, lè w gen maladi mantal, se yon sèl bagay ki pou ede w, bon levanjil serye. E pa nou pa reponn mwen. Donk, lè w gen maladi mantal, se yon sèl bagay ki pou ede w, bon levanjil serye. Lè w nan esklavaj, kiyès ki pou rann ou lib? Bon levanjil serye. Donk, nwa gon pwoblèm mantal. Paske vous étiez esclaves. Donk, nou grandi avèk yon santiman esklav, nou grandi a yon santiman depandan. Ou pa wè le premye minis Ariel Henry, lè l ap salye yon blan. Èske w la legliz la? Bon, mwen, nan levanjil mwen gen an, gen de blan m gen dwa pa vle ba yo lamen. Ah, ou pa la avè m non. Gen de blan m gen dwa pa vle ba yo lamen. Donk, m pa konnen non mwen menm. Santiman esklav la, l pa nan mwen. M libere de li. Alò di, Tafa mi solèy pou mwen, santiman esklav la, li nan li toujou. Ki fè l di sa l di a, ki panse levanjil se blan k vin avè l. Li menm, li pa blan ki vin avè l, e Jezikri ki vin avè l. Ki kote Jezikri sòti? Jezikri sòti anwo. Nou la? Ki kote Jezikri sòti? Jezikri sòti anwo. Sa k fè Jezikri pase nan Jwif yo, se paske te gen yon moun. Lòske Bondye t ap chèche sou latè, l pa t jwenn, li te jwenn yon moun. Sa l jwenn nan, l pran. E pa kesyon de koulè. Si l te jwenn nwa, l t ap pran nwa. Si l te jwenn wouj, li t ap pran. Si l te jwenn blanch, li t ap pran. Li jwenn Abraram. E te Abraram, m pa vle fè erè, men m pa kwè e pa an Afrik Abraram sòti, non. M ta fè rechèch la. Abraram an Afrik, li sòti nan peyi nwa yo. Bondye jwenn Abraram. Bondye trete yon alyans a Abraram. Il dit, de toi, Abraham, toutes les nations de la terre seront bénies. Èske legliz la la? Toutes les nations de la terre seront bénies en ta postérité. C'est pourquoi levanjil sòti an Israël, men levanjil pa sòti an Izrayèl, li sòti anwo. Èske nou la? Li pase an Izrayèl pou vin jwenn nou. Men li sòti anwo. Bon, tande. Ta fanmi Solèy gen telefòn nan men l. Blan ba li l, li pran. Ta fanmi Solèy pran avyon, li monte asansè. Sa, ou konn gen eskalye woulan, eskalye woulan. E tan yo eklere. Lè al lòt bò, se eskalye woulan yo pran. Ou ale kanpe konsa, epi eskalye a monte avè w. San w pa leve pye w. Blan. Kiyès ki envante enprimri ki fè nou gen liv? Blan. Kiyès ki vin avèk fèy papye? Paske se pa nan fèy nou te, nan po, se nan po bèt nou te konn ekri. Nan fèy bwa nou te konn ekri. Men kiyès ki vin avèk fèy papye kounye a pou n kenbe nan men nou byen bèl? Blan. Nwa fè anpil envansyon tou. Men pifò bagay yo e blan k fè yo. Ou konnen pou di levanjil la e blan k bay li, si m nwa, se pi gwo kondanasyon m ta fè tèt mwen pou m kretyen. Mezanmi, mezanmi. Se pi gran onè kon moun ka fè tèt li pou l kretyen. Lòske Pòl, apot Pòl, ap defann tèt li devan lewa Agripa, apot Pòl ap depoze. Gon kote wa Agripa rive, li di, talè w ap pèsyade m tou pou m vin kretyen. Apot Pòl di, wa Agripa, m ta renmen w tankou m. Ah. Paske tout moun ki kretyen ta renmen, m ta renmen tout, m ta renmen ta fanmi Solèy tankou m. Pou l sezi la lumière de l'évangile. Apot Pòl di, wa Agripa, m ta renmen w tankou m sèlman chèn yo. Paske m kounye a, mwen m nan chèn, m pa ta renmen w pran chèn yo, men konesans ke m genyen an de Jezikri a, m ta renmen w genyen l. Èske w la? Paske apot Pòl li menm li fou pou Jezikri. Èske e yon moun ki pale li, li menm li tande l, li wè l. Èske w la legliz la? Sa fè pa gon moun ki ka retire sa nan Pòl. Paske Pòl te sou wout Damas, li tande yon vwa ki di, Sòl, Sòl, pourquoi me persécutes-tu? Sòl di, Qui es-tu, Seigneur? Il dit, Je suis Jésus de Nazareth que tu persécutes. Alò, sa moun yo pa konprann, être chrétien, se pa yon bagay de la religion, kòmsi ou gen yon kwayans. tankou les hindouistes, tankou moun ki kwè nan Allah. C'est une croyance, tankou les vaudouisants, c'est une croyance. Dèfwa, ki pa chita tèl ke les athées, menm si yo pa kwè, men se yon kwayans. Se yon sèk, les athées. Sa yo pa kwè nan Bondye, yo pa kwè nan okenn Dye, yo rele les athées. Se yon sèk. Donk, gen moun ki pran kretyente a kòm yon sèk, kòm yon relijyon. Se pa yon relijyon. Men se yon bagay ki travèse moun nan ki vin kretyen an. Se yon bagay ki fè w kretyen. Ah, nou pale avè m? Se yon bagay ki fè w kretyen, ou oblije kretyen. Se yon bagay ki travèse w. Kretyen, wi. E pa moun k al legliz, non. Nan, eskize m, mesye. Se pa moun k al legliz, non, se yon bagay ki travèse. E sa k travèse l lan, ou mèt ofri l lò pou l abandone l. Li p ap abandone l. Ou mèt ofri l lajan pou l abandone l, li p ap abandone l. Ou mèt ofri l richès. Ou mèt ofri l les gloires du monde. Ou mèt ofri l palè. Ou mèt ofri l Kremlin. Ou mèt di w pral mete l nan fòs lyon an. Ou wè Daniel? Ou wè, ou mèt di w pral lage l nan founèz. Ou mèt di w pral lage l nan doum lwil cho. Li pa pa, ou mèt di w pral lage l nan arèn nan. Si Tafa Solèy fè istwa, ou mèt arèn an Wòm, lage l kote yo mete bèt sovaj. Yo p ap renonse, paske gen yon bagay ki travèse yo. E sa k travèse yo a, se la vie de Dieu ki nan yo menm, ki fè de yo menm. Yo gen yon koneksyon d'en haut. Esperans yo pa isiba, men esperans yo se lawo li ye. E sa fè apot Pòl kanpe, l di, si c'est dans notre vie que nous espérons seulement, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Sètadi ke moun ki espere nan kay, moun ki espere nan manje, moun ki espere nan ti viza, nan ti biznis, ou se yon malere. Ou se yon mizerab, paske ou pa gen esperans d'en haut. Èske legliz la la avè m? Donk, kretyen an gen esperans d'en haut. E tande byen, e cette espérance ne trompe jamais, puisque esperans lan, Dieu nous a donné les arrhes de l'esprit. Èske legliz la la avè m? Li ban nou lespri l ki nan nou, nou santi l a. Ou pa la avè m? Nou santi l. Se pa sèlman li di l ap vin chèche nou, non, men li fè nou santi l. Dèfwa nou sou tè a, men kòmsi n ap viv syèl. A? La avè m. Dèfwa nou sou tè a, se kòmsi n ap viv syèl. Men gen moun ki pa konprann sa. Alò sa, Tafa Mi-Soleil se yon katouch ke l tire, paske ou konnen l entre les mains du diable, se yon atis. Li nan men papa li, papa l fè l tire yon katouch kòmsi pou vodouyizan li ye. Bon, m dakò avè l. Bon, si se vodouyizan li ye, m dakò avè l. Paske se nòmal pou l pale konsa. Ou la? Men, li pa ka entimide moun ki konn Bondye. Èske w la, en? Moun ki konn Bondye wè se yon ransè, se yon radòtè, se yon moun ki egare. Donk, nou envite li pou l ta pran Jezi nan lavi l. Paske, tande, gen anpil moun k ap pale ki konnen kretyente a se bagay katolik. Kretyente a avan katolik. Kretyen, ce sont les partisans de Christ. Katolik pa patizan Kris. Katolik se ènmi de Christ. Paske yo rele yo krisyanis tou, si se konsa nou pran krisyanis lan, tout moun ki pale de Jezi se krisyanis, non. Sa se de la religion. Men kretyen an, se moun k ap viv lavi de Jezi. Ke Bondye beni w, mat. Ke le Seigneur beni w. Se, tande, lè w pa konn Bondye, gen anpil bagay ki entimide w. Lè w pa konn Bondye, gen bagay ki dekouraje w, men lè w konn Bondye, yo pa ka fè w anyen. Te gen yon sèvitè, malgre li te gon ponyen, paske lè l tande Bondye, lè l tande Bondye, e misye di, m te tande pale de ou. Men kisa Bondye. Lè Jòb tande, lè Jòb li fè eksperyans d'une manifestation, d'une apparition de Dieu, li di, m te tande pale de ou. Sa vle di ke tout jan ou wè Jòb te ye a, gen bagay li potko konnen. Tande l te tande pale de li. Men Jòb te tande pale de li. Men Jòb te gen yon koneksyon avè l ki fè Jòb pèdi pitit li, 10 pitit, li pa abandone Bondye. Jòb pèdi konbyen chamo? Jòb pèdi konbyen bèf? Jòb pèdi konbyen bourik? Jòb pèdi konbyen mouton, konbyen kabrit? Li pa abandone Bondye. Jòb malad nan po l, li pa abandone Bondye. E gon dènye nivo Jòb rive, l di, je sais que mon Rédempteur. Sa se lafwa. Jòb di, je sais que mon Rédempteur. Et quand ma peau sera détruite, mes yeux le verront. Èske w la legliz la? Ah, ben, voilà une assurance, une ferme assurance ke Jòb te gen, li di kan, èske, wè, lè moun nan ap fè levanjil la, li fè l jiska lamò. Gon bann moun k ap fè levanjil, men yo pa nan lanmò a yo menm. Kou lanmò a vini, yo ka depale, yo ka abandone Bondye. Men Jòb, l ap swiv Bondye jiska lamò. Jòb di, pa okipe w, m pèdi pitit mwen, m pèdi tout kay mwen, m pèdi tout byen mwen, e men kounye a po m ap pouri, e men m kwè Redanmtè m nan vivan. E lòske kò sa a, la vin depafine, je m a wè l. E anvan Jòb mouri, Jòb wè, paske l pa t ka gade, m pa gade, Jòb, autour de Job, était la tempête, la grêle, le vent, est-ce que le feu, twonpèt k ap sone, èske w la tande? Tè a k ap autour de Job, paske autour de Job, Jòb santi tè ap tranble, koutoup, koutoup, e Jòb tande yon vwa k ap pale comme la voix d'une grande eau, comme la voix des grandes eaux. Epi gon vwa ki sòti ki di, Jòb, qui est celui-ci qui a la folie d'obscurcir mes desseins, à la manière de ta famille, soleil? Qui est celui-ci ki vle pale lèd la? E di Jòb, sen tèren. Je t'interrogerai et tu m'instruiras. Jòb, men chita. Ou se pwofesè, mwen menm se elèv. Tande, jan yon elèv k ap poze yon pwofesè yon kesyon, pwofesè a pa ka reponn youn. Li di Jòb, kote w te ye lè m t ap poze premye pyè? Li di Jòb, èske w konn kote depo grèl yo ye? Ke m sere pou lè lèzòm ap bat kò yo. Ah, tande byen, bon, Bondye gen bagay li sere pou lè moun ap bat kò yo. Tankou la, Kim Jong Un ki gen anpil misil nan men l, Poutine, ki gen misil nan men l, yo rele misil yo Satan 2. Kim Jong Un, e Poutine ki gen avyon ni, li rele l Apocalypse. Sa vle di yon avyon ki ka fè 10 an anlè, li pa poze. Sa di, lè l fin lage bonm ni, li menm li vole l ale. Sa k anba a, sa k anba anba, zafè k gade w. Men Bondye konn kote depo grèl yo ye. Lè lòm ap bat kò yo. Èske legliz la la? Jòb pa reponn. Li di Jòb, èske w janm pase lowò a lòd? pou pòt li ouvri. Li di, chak maten, chak maten, Jòb. Tande, chak maten, Jòb, èske ou konn pase loro a lòd pou di pou l ouvri? Jòb di, m pa bezwen pale ankò. M repanti. M konfese. Ou konnen m pa t konnen. A. A, Jòb di, ou konnen m pa t konnen. Sa di, ou konnen m pa t konnen w, se yon ti bagay m te tande pale de ou. M pa t, sa k fè Tafa pale konsa? Li pa konn Bondye. Ou la, Jòb, omwen Jòb te tande pale, men li menm li genlè poko janm tande pale de Bondye. Wè, li di sa k fè m t ap pale konsa. Mezanmi, Jòb pa t nan anyen k pi grav ke sa non. Se sèlman Jòb poze yon kesyon, li di, que le Tout-Puissant me répond. Alò, Tafa Misoley ap pale de kretyen, men li poko manyen Bondye, paske lè w manyen Bondye, gon jan w manyen l, vè ka pran sou ou. A e kretyen w manyen. Ou la? Paske Nebikadneza te touche Bondye. Men l fè setan ap manje zèb. E di, voici Babylone la grande que je bâtis pour ma magnificence. Epi, yon santiman bèt antre sou Nebikadneza, li pran raje pou li. E pa manyen l, pa ba l pen, pa ba l diri, pa ba l pwa, pa afè bagay, ap vin friti vyann ou, bagay. Pa fè sa. E nan zèb mwen ye. Èske w la? Sa di, setan zong Nebikadneza pa fèt. Ah. Tande, tande, ou wè, Bondye gen kontwòl zannimo yo. Ou wè zannimo yo mèt fè tan y ap fè nan bwa. Ou wè sabo yo genyen an p ap pi long ke sa. Jan l ye a konsa l ap rete. Ah, ou pa la avè m non. Men zong Nebikadneza, oh, l grandi. Paske li pa yon bèt natirèl. Se yon ti bagay yo prete l pou l fè setan nan bwa. Paske li touche Bondye. Se gen de deklarasyon ou fè w touche Bondye, Bondye ap manyen w la pou la. Sa fè ke tout nèg k ap grandi kanson yo, gen youn ki rele Bilolo. Atansyon, ou mèt pale relijyon mal. Paske istwa ou etidye a se istwa katolik, men ou pa etidye istwa de legliz. Kou la, Bilolo e youn k ap pale levanjil mal, k ap pale, ou konn l ap pale relijyon, l ap pale de krisyanis, se sa l etidye, se katolik, istwa katolik. E sa l etidye, men l pa etidye istwa de legliz. Li pa etidye labib. Jan pou l etidye l, li pa konnen l. Men atansyon, Bilolo, pa touche Bondye. Jou w touche Bondye, grenn dan w ap pran vè. Nebikadneza fè setan. Ou konn poukisa l fè setan? Pou l chèche konn Bondye. Setan ap manje zèb. Lawouze ap tonbe. Nebikadneza pa benyen. Le roi, la tête d'or de la grande Babylone. Li pa benyen pandan setan. Mezanmi, èske yon moun ka fè yon semèn li pa benyen? Mezanmi, yon semèn, mwen di, yon semèn, 7 jou. Èske yon moun ka fè 7 jou l pa benyen? Dayè grav. Nou oblije achte pafen byen chè pou nou mete. Poukisa? Poukisa n achte pafen byen chè pou nou met sou nou? N ap fè grajè. Ou konn konbyen pafen sa? Ou konn ki pafen k la? M pa konn non yo non. Si gen moun ki konn non yo. Pafen k chè. Pafen sa pou 1000 dola m achte l. Pafen sa e pou 200 dola m achte l. 200 dola ameriken pou 300, l achte yon tèt pafen pou 400 dola, pou 500 dola. Poukisa w konnen l achte l? Pou l pa santi nan nen moun. E pa sa, pou l retire sant fò a. Paske ou pa ka fè yon semèn san w pa met pafen sou ou, monchè, yo p ap chita, pa gen moun k ap chita kote w. Bon, pito se yon bouk kabrit. San dlo pandan 7 jou, bagay la rèd. Èske w la? Sètadi, w ap manje, w ap poupou. Mezanmi, m pa konn si moun yo pa vle m pale konsa sou chè, m pa konnen. Paske, nou pale reyalite, paske, bon, ok. W ap manje, ou pral a la sèl. Èske w la legliz la? W ap manje, ou pral a la sèl, de fwa pa jou. Ou fè 7 jou ou pa benyen, bagay la grav. Nebikadneza fè 7 an. Poukisa l fè 7 an? Pou l aprann konn Bondye. Se Nebikadneza pa t konn Bondye, li panse avèk fòs ponyèt li ke Babilòn la, li pa glorifye le nom de Dieu. Lòske aprè 7 an akonpli, Nebikadneza bese tèt li, li di li rekonèt Bondye ki nan syèl la, ki pa gen demè l pami lèzòm, se li ki gen dominasyon sur le règne des hommes. Ah. Li bay Bondye glwa. Li di se li ki gen dominasyon, m se wa vre. Men gon Bondye nan syèl la ki gen kontwòl mwen. Èske legliz sa la, lè l rekonèt sa, l tounen nan palè? Le roi Hérode, li mete yon ti kazak sou li, yon ti twal, wi. Yon ti twal ki ka pran dife, ki ka kanni, ki ka pouri, ki ka bagay. Gen de ti twal ou wè moun nan met, kòmsi yon ti twal li met sou li, kòmsi li santi li pa kamarad moun. Yon ti twal. Yon ti twal. Epi ou pa konn konbyen sa vann, yon ti twal. Epi w ap sal mwen yon ti twal. Nebikadneza met yon ti twal sou li. Ewòd met yon ti twal sou li, epi li kanpe sou estrad li, epi tout moun ap pase, tout moun ap di, O, Ewòd sanble a yon dye. Bon, epi, ou konnen, lè y ap di w, ou konnen lè moun ap ba w, ou konprann? Moun ap ba w felisitasyon, lwanj, epi w ap gonfle konsa. W ap gonfle konsa. Ewòd chita gonfle, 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 pandan l gonfle, li pete piw, li pete pow, vè pran sou li. Ale, e vè k anndan w. Vè gonfle, gonfle, li pete sou Ewòd, Ewòd mouri la pou la. Paske li pa t konn Bondye. Richesse de l'amour profond. Richesse de l'amour plus précieuse que l'or. C'est richesse de l'amour en Jésus. Trésor si cher de la terre. Je ne les ai pas entassés. Un trésor plus grand du Père. Je possède pour l'éternité. Oui, richesse, richesse. 18 mélodies joyeuses. Richesse de l'amour à Jésus, plus précieuse que l'or du monde. C'est richesse de l'amour en Jésus. trésor terrestre et sont vains. L'honneur du monde est passager, mais le trésor infini divin, la mort ne peut pas plaisanter. Richesse, richesse de l'amour profond, richesse de l'amour en Jésus, plus précieuse que.